Men se la mwen avèk patnè m nan ye, donk m pa konnen kòmsi pou n antre pa. Èske sa ap deranje nou pou nou ka pataje yon ti kòmantè? M panse petèt w ap la, nou ka konprann. Sot malad la, se yon Bon. Sa isi. Talè ou rive w ap kanpe, w ap kanpe. Sa w ka pase. Kòman pa gon moun ki pa m nan, sa pitit sa ap di m la? M poko bezwen, manman m pa vle, ok? Manman m di m fini avèk inivèsite anvan. Konbyen sa n gen la? N ap ranse a la mwen menm ban m pwofite gade kay mwen. Ay mwen menm e pa pran mwen mwen e plezi. Fanm renmen etid li sa non. Se nan ti moun, ti moun, ti moun, egzamen rive sou nou. Ou pi pa konn anyen nan sal la. Egzamen rive sou nou wi ti moun. Ou pa ta lage l konsa. Ebyen li bon pou ou China, ma wè sa nan egzamen an. Salut les filles! Bon, bonsoir, bonsoir, bonsoir mesdames. Mwen depi lè nou t al kouri a m wè l t ap fè siy la mwen m te gentan sispèk tou wi. Oh men e kouri t ap kouri madanm ou pa gen pou fache pou sa. Se sa k ap fèt menm m wè vizaj la fre maten an la. Oh m konnen m t al lekòl epi jodi an Ah ok ok. E li menm mwen m pa t gentan konn non li yè nan paske m wè grimas li t ap fè wi. Bon ben prezante w bay ti zanmi an se Cedo. Mwen rele Cedo a. Mwen akonpanye avèk. Yè pa twò bèl ti zanmi sa avè nou non. An kondisip lekòl nou. Ah ok ok lekòl. Waw. Mwen toujou saj wi paske depi yè depi lè w fin banm dlo a mwen saj. Bon ou konnen mwen se tanperaman m ki konsa anplis m se yon nèg ki toujou poze nou konprann. E apre sa sa k regle menm sa w fè? Ah m la, m jis poze. Ok, lekòl la ap kraze w. Poukisa w chwazi gade m konsa mesye? Mesye a fè m wont wi. Ah. L ap gade w mwen m ap gade. Mesye n ale non, mesye n ale. Ah, nou pa twò ta, mesye n ale. M te kontan, m te kontan. Epi kote nou pral la granm maten sa? Ou menm depi lè ou konnen nan kòmèsyon sa yo an ale. Tcheke la, tcheke la. Men Lachin. Fon ti vire medam. Pa gen pwoblèm. Non m felisite w anpil pou sa. Non mèsi mèsi. Nou pa vle wè fanm aje nèg sa yo. Li bout wi menm. Mwen m sezi m wè yon bagay konsa wi. Sa se fenomèn a tèt plat. Kounye a jan m ap gade w la la ou genlè byen wi ti nèg la. Kiyès? Kiyès nan? M pa konn. Oh mwen sa gen pektoral mesye. Li bèl ti gason. Li pa mal. Li pa mal. Sexy a. M pa enterese. Ou pa enterese? Ou pa enterese? Ou enterese ou menm? M enterese anpil. Oh, m konnen sa. Mwen m tanpri souple, kite m fini avèk ti rès ane a pou m fini al lekòl sa tande mezanmi. Kounye a ou pran pòz vin serye wi. Men m oblije paske nou konnen deja manman m ap redi peye lekòl byen di pou mwen. Nou menm si nou gen moun lòt bò k ap voye ba nou pou ti malerèz la e li k ap ede moun mezanmi. M pa ka pèdi tan m pou m ap chita avèk avèk. Tande nou menm kounye a l konnen e yon vye malerèz ki t ap peye lekòl pou li. E sa lekòl gen pou l wè a yon ti renmen ou pa yon. E vre, enben cheri se lè ou ban w kou wa konprann. Ki kou mwen? Ok. Ou bon kou la. Enben pwofite. Enben nou al chita, al ranse, al ranse, griyen bay vakabon ap griyen dan avè nou, epi lè nou pa pase na tande wi nou te peye inivèsite pou granmesi. Mwen m ap pase cheri. E gason pral fè nou pa pase nan inivèsite a? Enben mezanmi sijè sa koupe l pou mwen, swa nou leve kote m nan n al pale afè nou an, mwen menm ban m lè m pou m etidye. Tande m byen Ann, ou wè tèt mwen bezwen etid la, men sa tou l bezwen yon gason. Pitit, pase mwen ale. Etidye, etidye, fè tèt mwen gwo. M poko janm sezi konsa. Men m pa konn depi kilè m manyen tete m, tete m dous. Gade fi, poze tande, kòm mesye yo ye la. Enben, enben, nou enterese. Bèlsè. Ann al wè kote, kite madanm sa etidye. N ap vini tande, etidye. Si nou te di m, m pa ba nou pote gaz non mwen. N a ban m sa tande nan fen an. Bon, yo pa lè timoun. M pa rayi lach non, m pa rayi lach. Bon, mesye, nou pa fè chwa non. Bon, yeah, manzè Ou gen defo sa twòp. Monchè, monchè, monchè. Gade, bon, gad ti bout la, gad kòman ti bout la felisite l pou sajès mwen. Ou pral panse dèfwa, ou ka panse m saj jan l ap felisite m nan vre. Men pou jan pou ye menm. Ou konnen nou a Men non, ok, gade, ok, m se lè m ap mande move. E se konsa, gade, men fò ti dyalòg la fò fè w ri. Ou konprann sa m di w? Bon, depi w gentan di m, depi w gentan di m, pa gen pwoblèm. Kòm nou te kite w chita lòt bò a, n ap eseye rive. Gade yon bèl timoun mesye. Kòman i fò, Tania? Ay, ay, ay. Kounye a, kite m preche. Atansyon. Ou chita twò pre m, ok? Mwen se atanse Men ou konnen antanke yon jèn ti gason tankou w, bo ti gason tankou w, ou twò awogan. Non, jis yon bagay nou ta pral fè. M pa ka ba ou. M gen, wi, men yo pa ret. Mwen jis pa vle ba ou l. E ou menm? Bon, mwen, m ap viv tou pre a la, mwen pa de a la, Petite Costello, mwen m ap viv pou kò m, m gen fanmi m isi a, epi m antre Ayiti souvan tou, m pa prèske nan isi a. Ti cheri, mwen gen kè mwen.